nou reyalize atravè tèks sa a, nan yon jou tankou jodi a, li gen enpòtans li pou n pataje l ansanm. Èske w kwè sa, mè byeneme? Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. M ap pase yon ti tan avèk nou tou kout, men m vle nou la. Mwen vle nou la. Nou pral gen Sentsèn. Mwen vle nou la. E silfo pou nou preche mesaj la avèk mwen, se va plèzi pa m. Amèn wi. Nou dakò jèn yo, pou nou preche mesaj la ansanm. M ap vle nou kite kenbe sa nan tèt nou pou lane 2024 la. Jezi se sous tout esperans. Amèn. Repete sa pou mwen souple. Jezi se sous tout es m vle w peze sou tout la. Jezi ki sa? La source de toute espérance. Mesaj la fini. Si sèlman ou ka kenbe sa, mesaj la fini. E avèk espwa ou pral pase yon trè bòn ane. Chak fwa nan dòmi w, nan leve w, nan mache w, nan travay ou, nan komès ou, chak fwa w sonje Jezi se sous tout esperans. Amèn. Menm si w ta leve gade, ou monte l midi l dezè, twazè, katrè, senkè, gade jiskaprezan ou poko wè ki kote ou pral achte yon gode farin pou brase bay timoun yo, men w ap sonje Jezi se sous tout esperans. Maten an, mè byeneme frè ak sè byeneme m yo, kite m di nou ti bagay. Lè w rankontre avèk Jezi, ou rankontre avèk tout bagay. Se sa ki fè mèt la pral di, pa gen yon moun ki ka oze li, kèlkeswa laj li, kèlkeswa grandè l, kèlkeswa, alelouya, gwosè l, gade, li pa ka fè anyen san Mèt la. E se pou sa l di, si toutfwa nou dakò pou nou fè youn avèk mwen, ebyen n ap pote fwi. Amèn. Amèn. Depi nou dakò pou n kole sou Mèt la, paske li di, piske li menm li branche nan Papa a, piske li menm li se branch la, ebyen nou menm tou nou kole nan li. Nan Som premye, otè a ekri pou l di, Gade, moun k ap mache avèk Bondye yo, moun, gade, ki pa chita an konpayi moun k ap moke Bondye yo, moun, gade, ki pa chita bò kote sila yo k ap fè sanblan yo nan levanjil, men poutan se afè pa yo y ap regle. Li di moun sa yo, y ap tankou yon pyebwa ki plante ki bò yon kouran dlo. Se poko fini, hein. Se poko fini. Non sèlman y ap tankou yon pyebwa ki plante bò yon kouran dlo, men osi y ap donnen nan tout sezon. Nou pa la, nou pa la, nou pa la, nou pa la, nou pa la. Y ap donnen nan tout sezon. Sa vle di, moun k ap mache avèk Bondye yo, pa gen janvye pou yo. Amèn, legliz la. Moun k ap mache avèk Bondye yo, pa gen mwa jen pou yo. Alelouya! Moun k ap mache avèk Bondye yo pa gen tèt kase lè fen ane ap rive. Sa pa enterese yo, paske se pa jou ki enpòtan pou yo, men se rete kole avèk Bondye ki enpòtan pou yo. Kole ak Bondye, Jezi, la source de toute, alelouya, esperans. Maten an, mè byeneme frè m, sè m yo, zanmi m yo, nou pa kapab pa gade lane 2023, piske gade lane 2023, sa va ede w konprann yon moun ki nan Bondye. Amèn. Li va ede w konprann yon moun ki nan Bondye. Yon moun ki nan Bondye ka jodi a menm jan avèk ou ki chita nan asanble a, menm jan avèk lòt sila yo petèt ki nan lòt asanble. Pandan w ap reflechi. Gade nan tèt ou kounye a. Pa gade l, pa gade l, pa gade l. Ou pa bezwen gade l. Gade, gade, kontinye reflechi nan tèt ou. Di tèt ou, nan mwa janvye 2023, kisa k te pase devan w? Nan mwa fevriye, sa k te pase devan w? Gade, nan mwa mas, mwa avril, mwa me, sa k te pase devan w? Èske w sonje, èske w sonje zanmi w nan te ret sou katye bò lakay ou a? Li te deplase. Gade, pandan l ap tounen, gade, yo kidnape l, yo arete l, yo tiye l, yo bat li, li mouri. Alelouya! Ki moun, gade, sonje, nan lane 2023, kiyès ou te rekonèt yo met dife sou yo tou vivan? Alelouya! Men, glwa a Dye, ou kanpe ankò, w ap viv. Amèn! Amèn! Jodi a, ou kanpe. Alelouya. Ouh, Jezi. Èske nou sonje lè n ap gade sou rezo a, n ap gade moun y ap mare, y ap mete kawoutchou nan kou yo tou vivan, y ap simen gaz sou yo, yo mete dife tou vivan moun yo tou vivan. Mwen sonje gon evènman m t ap gade ki te pase Hinche nan Plato Santral. Yon fanm avèk yon gason, yo pran yo, yo mare yo ansanm, yo mete youn kouche sou lòt, epi yo simen gaz, yo mete kawoutchou, yo mete dife, san ke yo pa touye yo, men se dife a k ap manje yo, k ap manje yo, toutan dife ap monte, y ap kontinye vide gaz, y ap kontinye vide gaz, jiskaske moun sa yo, y a rann dènye soupi yo. Amèn. Si w wè m ap viv, se gras a ou, Senyè. Amèn. Si m egziste, amèn, se gras. Oh, gloire à Jésus. Oh, si w wè m ap viv, se gras. Sa m rakonte a la, byeneme, se pa bagay ki pase an Afganistan, non. Pase Larisi, non. Se pa bagay ki pase, gade, an Izrayèl, Palestin, se pa sa m ap pale la. Men m ap pale nan peyi w la. Ou monte, ou desann. Ayayayayayayayay. Gade, gen moun ki rantre anndan lakay yo. Semèn pase, nan ane sa, nan mwa desanm nan, gon ansyen depite Kafou, Gary Bovil. Li soti nan etablisman eskolè li, nan lekòl li. Li te gen reyinyon avèk kèk zanmi. Aprè sa, li pran machin li, li antre lakay li. Lakay li pa gen moun. Baryè l, daprè yon temwen, yon otorite parèy li nan zòn nan, fè konnen mi ki lakay li prèske nan menm wotè avèk mi ki nan Penitansye Nasyonal. Pa gen mwayen pou moun pase sou mi sa a pou desann anndan. Men sepandan, men byeneme, tande sa. Misye rantre, daprè ipotèz yo, ta fè kwè, gen sanble sa pandan misye ap rantre nan machin li, gon gadyen ki te nan kay la ki al wè fanmi l nan okazyon fèt fen lane. Li ta sanble pandan l ap rantre, ebyen moun k ap vin touye l yo, ebyen yo fè yon jan, yo maske kò yo, yo antre, paske yo pa wè mwayen pou moun sa yo pase swa sou mi, nenpòt ki kote pou yo antre nan lakou a. Li sèlman rantre, epi sou galeri lakay li, yo lage l atè. Yo lage l atè, yo rantre anndan, yo pran tou sa yo bezwen, yo vire do yo, yo ale. E nan demen maten, se moun ki nan vwazinaj ki anlè ki rann yo kont gon moun ki kouche devan galeri a. Alòske, men byeneme, men sa m bezwen fè w konprann. Alòske ou menm ki gon ti kay an tòl, ki fèt an wòch, ti blòk ki ladan l yo pa menm gen nen nan figi yo. Alelouya! Ou antre lakay ou avèk yon ti pòt an bwa, ou pran pòz ou fèmen pòt. Ayayayayay ou genlè pa konprann sa m di a. Ou pran pòz ou fèmen pòt, ki pòt ou fèmen an? Menm seri l Ki pòt ou fèmen an? Ou fèmen pòt, ki pòt? Moun ki gen gwo miray, ki gen babele. W ap pase yon premye pòt, w ap pase yon dezyèm pou w rantre Bon, ki moun ki te ka genyen yon kay ki gen plis sekirite pase prezidan Jovenel ki mouri? M ap viv. Sa ou, Senyè. Si m egziste, se gras a ou, Senyè. Diran lavi a, wi, pa pote malè. Souwè m ap viv, se gras a ou. Jezi se sous tout esperans. Amèn! Amèn! M pa konnen, frè m ak sè m yo, m pa konnen konbyen nan nou ki plan nou genyen pou nouvèl ane sa. Sètènman, ane 2023 li pase avèk tout chagren l yo, avèk tout tristès li yo. M panse, gade, si ou gen posiblite pou temwanye, ou ka sonje nan lane 2023, gade, ou te mete dlo a nan dife, ou t ap bouyi paske w panse ou t ap jwenn yon gode diri, gode diri a pa vini. Ou panse ou t ap jwenn yon moun, ou t ap jwenn yon prè, ou pa jwenn prè a. Alelouya! Gen de bagay ou te met nan tèt ou, ou te ka reyalize. 2023, peyi bloke tout kote. Ou pa ka monte, ou pa ka desann, ou rete sèlman lakay ou. Alelouya! O! Nan 2023, gen lòt ki deplase. Yo oblije kite zòn lakay yo. Yo pati. Y ap dòmi nan raje. Y ap dòmi sou pyebwa. Y ap dòmi kay zanmi. Sikatris sa yo, l ap difisil pou yo bliye yo. Men sepandan, maten an, Jezi se sous tout esperans. Kisa w gen kòm plan pou nouvèl ane a? Amèn. Amèn. Reflechi kounye a. Reflechi kounye a. Nan yon peyi, anpil etidyan oblije bloke etid yo. Swa ki te Gonayiv, ki te Pòtoprens ou ayè, yo oblije bloke l, pa gen wout pou yo pase. Gen anpil biznismann ki oblije fèmen komès yo. Gen anpil ti machann ki konn fè madan Sara, ki pral achte machandiz dan le nò pou antre Pòtoprens, yo pa kapab. Lavi a vin difisil, pa gen espwa, agoch, adwat. Tout kote nou pase n antrave, pwoblèm politik chak jou chaje tèt nou, anpeche nou viv, anpeche nou dòmi. Pwoblèm ensekirite patou e ayè, anndan lakay nou, sou katye nou, nan zòn kote n abite, pou n pa di nan lakou nou. Jezi se sous tout esperans. Vwala Jezi. Reflechi pou w wè kisa w genyen kòm plan ane sa a. Pandan w ap gade plan w yo, kite m di w yon bagay. Nou dwe goumen. Nou dwe lite. Kèlkeswa jan sa ye. E m t ap pataje l avèk lidè yo pandan semèn nan. Li pa dwe pou nou menm yon chaj. Li pa dwe pou nou yon peche. Paske n ap swete yon moun bòn ane. Èske nou konprann sa mwen di a? Li pa dwe, nou pa dwe santi, gade, nou santi nou koupab paske n ap swete yon moun bòn ane. Kisa pawòl Bondye di frè ak sè m yo? Ou santi deyò a, chak fwa moun nan ap di moun bòn ane, ah pa gen bòn ane vre non, men bon konba. Bon konba pou ki moun? Se pou moun ki konn goumen wi, lapè Bondye avè w. Oh oh, ah, se nenpòt moun ki goumen? Se pou moun ki konn goumen. Car la parole de Dieu dit, depi tan dè tan, depi sou tan Jan Batis, wayòm syèl la te fòse, se moun ki konn goumen k ap antre nan syèl. Nou t ap pataje sa pou n te di moun yo santi yo koupab paske y ap di yon moun bòn ane. Wi, se pou n di yo bòn ane menm paske nou se sèvant, nou se sèvitè Bondye. Mèt la di, tout moun ki kwè yo, gade, moun ki gen otorite, li di, m ap ban nou kle a. Amèn, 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 amèn. Li di, gade, tout pouvwa Papa m te ban mwen an, m ap ban nou l. E piske m ban nou pouvwa sa a, sa k ap rive? N a mèt pran pwazon, nou p ap mouri. Amèn. Amèn, wi, legliz la. Menm si n ta pran pwazon, nou p ap mouri. Menm si moun ta rayi nou, se vre yo ka pale nou mal, se vre yo ka fè konplo sou do nou, men an verite, yo p ap rive atenn nou, paske moun k ap veye n nan, li p ap dòmi, li p ap kabicha. Amèn! Amèn! Se vre, lènmi yo ka kanpe, yo ka kanpe devan w sere, yo ka bezwen fini avèk ou nan bat je. Se vre, men yon sèl bagay, he he, si anwo pa bay, atè pa ka pran. Amèn! Yon granmoun anlè a, oh, li di, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Amèn! Oh, gade! Jezi di, Men sa k ap rive. Non sèlman yo ta mèt bwè pwazon, gade, yo va chase demon nan non mwen, men egalman, tou sa yo va mare sou tè a, l a mare nan syèl la. Ki sa sa vle di? Lòske ou menm kòm sèvitè, kòm sèvant Bondye, ou swete yon moun bòn ane, sa vle di ki sa? Ebyen, ou dakò pou ke moun sa a pase yon bòn ane. Èske ou kwè sa, hein? Ou dakò pou moun sa a pase bòn ane paske ou kwè pawòl ki sòti nan bouch ou a, li sòti nan fon kè w. Si se ipokrizi w ap fè, hein, sa se yon lòt bagay. Pandan w ap di l bòn ane a, hein, pandan w ap di l bòn ane a, e ou ta vle l mouri, ou ta vle fyèl li pete, hein, paske li la, se yon anmègdan li ye, li pa gen dwa la. Si w se sa w ap chache, m regrèt sa pou ou, ebyen, gade, gade, rach la, l ap retounen nan pye bwa a. Amèn! Amèn! Ou dwe swete frè w, sè w yo yon bòn ane. Yon bòn ane, sa vle di kisa? Ou swete yo kontinye pwospere. Ou swete yo kontinye fè siksè nan sa y ap fè, nan travay yo, nan biznis yo, nan komès yo, nan lekòl yo, tout kote. Ou swete yo kontinye batay. E se pou sa maten an, frè ak sè byeneme m yo, li nan devwa nou pou n swete yo bòn ane. Amèn. Amèn legliz la. Li nan devwa nou pou n swete w bòn ane. Mwen rejwenn mwen avèk tout lidè yo. Mwen rejwenn mwen avèk tout pèsonèl legliz lan. Mwen rejwenn mwen avèk tout komite asosyasyon yo, chak antite anndan legliz lan, chak gwoup yo. Mwen rejwenn mwen avèk yo tout pou m swete nou bòn ane. Yon bòn ane de pwosperite, yon bòn ane pou nou reyalize rèv nou. Petèt depi dezan, depi twazan, nou gon plan devan Bondye, jamè ki pa kapab reyalize. M ap mande Bondye nan syèl la pou l kouvri jèn yo. Jèn yo ki gen yon misyon, piske yo di kèlkeswa peyi pou byen faudrait-il gen jèn yo paske yo se avni peyi a. Lakay nou malerezman jèn nou yo lage yo nan dwòg, nan pwostitisyon, jèn nou yo yo lage yo nan tout move zafè pou yo chache lavi. Men glwa a Dye pou sila yo Bondye rele maten an ki chita nan sal la, mwen swete nou bòn ane. Mwen swete Bondye nan gras li, li pase avèk nou nan lòt nivo. Li ban nou kapasite, li ban nou posiblite pou nou atenn objektif nou. Okazyon pou nou kapab adrese nou avèk dam yo. Medam, lavi a di. Anpil fwa, nou gen timoun, nou leve bonè, nou dòmi ta. Ayayay, nou nan lave, nou nan pase, nou nan monte desann, nou nan mache a, nou nan pran swen timoun. Men nou pa lage. Jiskaprezan, nou kenbe banyè Jezikri a pi wo. Redouble d'efforts. Ke Bondye pase avèk nou. Ke Bondye grandi nou nan lespri nou, nan nanm nou. Ke Bondye gade ban nou yon sante robis pou nou fè lane sa. Mwen vle adrese m avèk mesye yo. Yon pakèt papa kon men malgre tou. Lavi a ban nou sakad. Sa nou genyen kòm rèv yo nou pa ka reyalize yo paske wout la difisil. Nou pa kapab! E pa paske nou parese, men, ay, wout yo difisil. Men mesye, m ap di nou, kontinye fè l ankò. Kontinye pran swen timoun yo. Kontinye pran swen kay la, pran swen madanm nan, pran swen yo, pran swen fanmi an. E Bondye va rekonpanse nou pou sa. Kòdiva, Molesèk, alelouya, komite lojistik lan, dekò, mizisyen yo, antretyen, nou tout ansanm, mwen swete nou, timoun yo, ayayay, gon avni, humm, nou asire n deja. Aprè nou menm jenerasyon sa nou fin ale, enben sètènman timoun yo, yo pral kenbe pou yo kontinye avèk ministè sa. Avèk tout lidè yo. Se okazyon n genyen maten an pou n swete nou kenbe fèm. Petèt gen anpil bagay ki kapab rive nan lari, nou santi nou toumante, nou twouble. Men kite m di w yon bagay, viktwa se pou moun ki asepte goumen. Depi w pa dakò pou w goumen, ou lage bay, ebyen finalman Satan ledyab l ap manje w. Ebyen Mèt la di maten an, pa bliye nan Jan chapit 15, li di nou bezwen rete atache avèk li. Paske si nou pa ta ret tache avèk li, konn sa k ap rive nou? N ap tankou yon branch bwa yo koupe, yo jete l, li seche. E lè l seche, li pa gen anyen k ap tann li, se pran l mete l nan dife pou l boule. Men pou sila yo ki rete konekte avèk Letènèl dèzame, amèn, pou sila yo ki rete atache avèk Mèt la, n ap tankou yon pyebwa ki plante bò yon rivay dlo, k ap bay fri nan tout sezon. Tout sa l fè ap sòti byen. Frè m ak sè m byeneme, moman an rive pou m swete nou tout ansanm, avèk menm lanmou an, menm renmen an, avèk menm santiman an, ke nou youn sipòte lòt, ke youn ankouraje lòt, ke youn gade mache avèk lòt, ke youn bay lòt lamen.